Waw! Mwen se Widen Chouchou. Mwen se yon Ayisyen natif natal. Mwen se pitit sòrèt. Mwen pa t leve jwenn manman m ak papa m t ap viv yon vi ere. Mwen te leve jwenn manman m ak papa m, youn bò katredal e youn nan Site Solèy, chak maten k ap leve anba kout bal pou y al achte, pou yo vin revann, pou yo rantre lajan, pou yo ka bay ti gason sa yo te genyen an ki rele Wilden Chouchou lamanjay. Men apre sa, yo te santi yo about. Yo te met tèt ansanm pou yo fè ti gason sa k rele Wilden Chouchou an kite peyi ki rele Ayiti an pou l al chache yon lavi miyò nan yon peyi ki rele Brezil. Men, lè m rive Brezil sa, mwen sibi tout sa m pa t dwe sibi. Mwen wè tout sa m pa t dwe wè nan zye m. Men gon grenn bagay m toujou ap panse. M konn kote m soti e m konn kote m vle rive. M pap bay vag, menm ke chay la ta lou sou do m, m ap pote l pou jiskaske m rive kote m vle rive a. M ap batay ak lavi a, m ap goumen pou m ka arive jwenn trip lavi a. Pou m ka fè manman m, zanmi m, fanmi m jwi yon vi ere yo pa t janm viv nan vi yo. M p ap dekouraje ak lavi sa. Menm ke gen de lè m konn anvi kriye, m konn anvi menm touye tèt mwen. M konn anvi, gen de lè m konn anvi santi m vle dezespwa. M di Wilden, an avan! Boulèt se pousyè l ye, menm jan Desalin te di a. Men gon grenn bagay Marenn mwen te toujou di m, John, pa janm dekouraje lè w wè lavi an fè nwa pou ou. Lè w wè lavi an fè nwa, se lè sa l pral jou pou ou. Pa janm dekouraje. Ou menm, zanmi m, ki ap viv nan peyi blan, ki ap viv nan yon sitiyasyon ki difisil, konsèy sa se pou ou. Pa dekouraje. Toujou lite ak lavi a, goumen, batay pou w ka reyalize rèv ou. Konsèy pou tout Ayisyen parèy m. Kenny gon bagay lakay li, menm ke ou di yon bagay devan li, li pa janm mande w kisa sa ye, kisa, èske w konprann? M pa tankou, m pa tankou, tipo, Gyala vin anvan Kenny, Gyala fè, Gyala nan travay la, l ap fè gwo konvèzasyon, yo, sa choke m anpil. M di shit. M di Gyala pa bezwen moun pou l pale, Gyala pale pou kont li. Èske w konprann? Kenny li menm li pa ka fè sa yo menn. Ou toujou bezwen yon defansè, ou pa ka bezwen defansè. W ap chache Ayisyen pou pale pou ou. Ou byen sou menm kote a yon moun ki konprann ou, ki tande w, w ap fè moun nan entèprete pou ou, e pa sa, bat pou entèprete pou kont ou, bat pou tande. Poko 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 poko. M konnen n pa egare, m konnen n pa moun sòt. N ap gentan wè se pa menm jou m fè video a, se pa menm jou an m fè intro a tou. Paske m gon lòt mayo sou mwen epi m penyen yon lòt jan, yon lòt vizaj tou. Enben, kite m fè intro a pou l ka pa twò long. Eyy Gaëlla, èske nou anfòm? Mwen menm mwen anfòm. Èske nou byen? Mwen menm mwen byen. Gaëlla m vin pote yon sipè, sipè, sipè video pou nou. Anvan m kòmanse video sa, pou m di w ki video l pral ye, kite m prezante tèt mwen anvan. seguinte, mwen se Wilden Chouchou, mwen gon chanèl YouTube, map viv Brezil avèk yon ekip, yon ekip ki pa manje anyen k frèt, yon ekip kap travay di menm jan avèm, yon ekip kap batay, yon ekip kap goumen. Anvan m kòmanse videyo sa, ki videyo m pral fè? Nou ka gentan wè tit la, tit la se konsa li ye. Wè sa m di w, nou pral wè tout sa ki te rive Kenley e tout kijan bagay yo te rive. Anvan videyo a kòmanse. Anvan n kòmanse video a pa bliye abòne a chanèl la peze notifikasyon an pa bliye kite yon like kite yon kòmantè paske kòmantè w ap enpòtan anpil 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 pou nou mete like nan nan video a pou nou mete anpil like epi fè kòmantè epi palti pou video. Bon Jan n ka wè tit lan, konsa l ye. Jan n ka wè tit lan, yo revoke Kenley nan travay, jan n ka wè tit videyo a, se konsa. E Kenley la, m fek sot travay, m fek sot travay, m pral fè yon ti deba tou piti avèk Kenley, e ap gen konsèy pou nou tou, an menm tan, e pou anpil jèn ki Brezil, e ki nan travay, ki poko revoke, ap gen anpil konsèy pou nou. E. M pral fè video a se video a se konsa li ye e m pral fè yon ti pale avèk Kenly pou m konnen kijan kijan sa te ye paske m pa travay nan menm branch avè l kijan sa te ye kijan sa pa t ye Kenly pral esplike nou tout sa k te pase ak tout sa k pa t pase byen byen ke tou nou pa t konnen lè Kenly t ap travay e se pou sa m fè chanèl la se pou m esplike nou tout sa k pase tout sa k pa pase. Kenny nou ann pale. Sak pase menm Kenny? Sa w te gen avèk Kijan fè w ann pran ann pran kesyon sa anvan kijan fè yo revoke w nan travay la? Bon jiska mentenan mwen pa konnen non baz. Ou pa konnen. Èske w santi w travay pou yo pa revoke w nan travay la dimwens ou santi ou santi w gen yon feblès e yo gen rezon revoke w nan travay la? Ou ka wè sa, si w gen yon feblès, ou ka wè l. Èske w konprann? Ou ka wè si w gen yon feblès a si w pa gen yon feblès. Bon, pou m byen di w menn, m bay tout mwen menm nèt baz. Tout mwen menm nèt. Bon, ou konn bagay yo monchè. Konnen ke m ap tann gen yon pakèt bagay men m bay tout mwen menm m konnen men. Bon, se sa k fè m di sa tris anpil. Sa tris anpil pou wè w nan yon travay menn, pou yo voye w ale pandan w gen yon pakèt bagay w ap fè ou bezwen fè, ou gen yon avni menn. Lè yo revoke w nan yon travay pou m byen di w, ou sanse, ou sanse se retounen, retounen w retounen dèyè, èske w konprann? Ou sanse se retounen w retounen dèyè, ou fè bak. Bon, ann, ban m di w yon bagay. Esplike moun yo, esplike moun yo bagay la byen. M bezwen esplike moun yo bagay la byen e kisa k pase. Èske, èske ou te gon moun ki t ap takinen w, kisa k pase? Èske tankou e travay ou pa ka travay jan m sot di w talè an? Esplike moun yo jan bagay lan ye a byen epi pou m mete yon ti aksan ladan l, si m ka mete yon ti aksan. Bon, ou konnen nasyon sa kouzen, s on nasyon, fò yo renmen fòm tèt ou, si w ap travay avè yo. Si yo pa renmen fòm tèt ou, ou p ap ka la. Bon, m ap travay avè. Pale pi fò. Kòman misye rele patnè a? Mateus, Mateus. Mateus. Tout sa l di m fè, m prèt pou m fè l. Men, li vin arive fè m yon bagay kòmsi trè dwòl. Wè sa m di w lan? Antanke w ap moute m, w ap ri avè m, w ap manyen tèt mwen, pandansetan, kòmsi lè m lè m fè yon bagay, ou voye m anlè. Sa e mouvman rasis. Eskize, san dekoupe pawòl ou. Brezilyen, se konsa yo ye. Gon pakèt k ap ri avè w, k ap griyen dan avè w, yo pa renmen w vre. Wè lè manje kwit rele l di Kenley fò w pa griyen dan a misye, misye ka fè w vle w ale non. Paske misye s on moun konsa l ye, pa griyen dan a misye. Vrèman vre, m vin met nan mwen menm, kòmsi e pa griyen m pa griyen dan avè l, tout sa l di m fè yo, m fè yo. Bon, jodi an la, li te deside pou l fè revoke m. Kòman w pral santi w pou m ap fè de travay, twa travay alafwa? Pa vre? M ap retire galon machin yo pa bezwen jete mete nan poubèl. Lè fini, m ap retire galon sa t bon yo mete pou yo ka mare nan sachè. Lè fini, mwen menm ki pou al mwen menm ki pou al chaje machin ankò. Pandansetan, chaje machin nan pou kò m, se pa anyen, e pa okenn pwoblèm li genyen non. Mach eskalye a pa asire John. 1, dezyèmman, se pa nan sak pou chaje materyèl la. Si se nan sak, m annik pran sak la moute avè l, se nan bokit, nan bokit pou m pran, pou m remoute mach. Mwen, kòmsi travay la tèlman difisil, m di misye, men ou mechan. Ou konnen se avèk, kòman patnè a rele ankò? Avèk Shelo m travay, poukisa ou pran fi an ou voye l la? Se sa m konnen m di misye, misye ale pran. Bon. Èske n sonje video m te fè lè m te di pou mesye dam yo aprann pale pòtigè? Si yo pa aprann pale pòtigè, men sa k ap rive yo a. Bon, bon m pa pale plis. M ap pase yon ti bout ladan pou nou, pou n pran yon ti egzanp tou piti. Pou moun ki konn Brezil konnen sa deja, si w pa konn pale pòtigè, si w pa gen kolòn, ou pap, ou pap, ou pap, ou pap, ou pap, ou pap ka jwenn travay. Pou moun ki konnen sa deja, ki Brezil, pou moun ki pa konnen, si w pa konn pale, ou pa gen kolòn, ou pap jwenn travay. E ou ka fin jwenn travay la, ou pa konn pale pòtigè. Brezilyen ki nan travay avè w la, brezilyen yo renmen pale, yo renmen ranse, depi ou pa ka ranse avè yo, ou move toutan, yo pa santi yo alèz, y ap fè tripotay sou ou kanmenm pou yo voye w ale. Ok? Y ap fè tripotay sou ou kanmenm pou yo voye w ale. Sè m nan sibi sa, li pale anpil de sa avè m, se sa k fè m te pran ba m ofon, e m te akselere, m pa konn pale pòtigè, men m ka degaje m, si yon moun ap pale avè m, m ka reponn, si yon moun di m si m byen, ah, tudo bem, graças a Deus, e você, m pa kwè moun sa yo konnen l, ok, mwen pa kwè moun sa yo konnen l. M pral kòmanse pale pòtigè avè yo. Ta bon. Èske w wè, èske w wè sa m sot di w la? M te di yo, isi an, men kijan isi an fonksyone, isi Brezil. Men kijan isi Brezil fonksyone, ni ou menm ni Kenny. Ou wè si w pa pale pòtigè, ou pa ka defann ou, ou deja ap sibi on mouvman rasis deja. Ou wè sa m di w Kenny? Ou deja ap sibi on mouvman rasis deja, ou mèt wè y ap griyen dan avè w, yo pa renmen w vre zanmi. Se fòs ou yo bezwen. Ou wè depi w pa konn pale, menm yo menm nan ap fè tripotay sou ou. Èske w konprann? Ap fè tripotay sou pou yo voye w ale. Depi w pa ka defann tèt ou zanmi m. Depi w pa ka defann tèt ou menm yo menm nan k ap fè yo voye w ale. Se sa k rive w la a zanmi. Se sa k rive w la a. Ou wè si w te ka defann tèt ou, lè misye te pale avè w la ou te ka di l, misye te ka konn tande lè w pale zanmi. Ou defann tèt ou nòmal. Ou, jan w pale a ou gen rezon wi, jan w esplike m nan, ou gen rezon. Ou pa ka, ou pa ka nan yon machin, w ap retire, w ap retire bagay k ap tonbe nan machin nan, epi menm ou menm tou ap chaje machin nan. Li pa posib, ou pa ka fè l sèl ou menm. Men kòm si w al pale avèk misye, misye p ap ka tande w. Sa w ap di an. Lè w te konn pale avè l, ok, lè w te konn pale avè l, li pa t ka tande sa w t ap di an. Lè w ap fè yon revandikasyon, li p ap tande w. Se sa l di w fè a, se li pou w fè. Kite m di nou yon grenn bagay. Nou menm k ap travay Brezil, nou menm ki pa konn pale, nou menm ki fenk vini Brezil. Ou wè lè w ap travay Brezil, ban m di w yon grenn bagay, lè w ap travay Brezil, tout peyi Ayisyen ye, yo sibi rasis. Nan tout peyi Ayisyen ye. Ok, Afriken tou. Nwa, yo sibi rasis. Èske w konprann? Men yon grenn bagay pou konnen. Ou wè lè w fenk rive nan yon peyi, ou konnen w kite dèyè, ban m di w, Koubi, w bese tèt ou, sa pa vle di rete rete w rete a moun pou sa. Koubi w, bese tèt ou, menm ke yo t ap fè w yon bagay ou pa renmen l, asepte avè l. Depi w pa konn pale tou, asepte avè l. Paske w ap sibi rasis nan peyi an. On pakèt ladan yo se rasis yo ye. Depi w pa t aprann yon bagay ou pa konn pale pòtigè, se pa sou pwofesyon w ap travay, rete, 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 rete pran tout sa w ap pran, rete pran imilyasyon an. E toujou konn kote w sòti, toujou konn kote w vle rive. Ou wè lè w ap pran imilyasyon sa yo zanmi m, ban m di w yon grenn bagay. Pran l avèk kontwòl. Pa gaspiye sa w ap antre a. Pran l avèk kontwòl. Apre sa, nan demen pou di, Wi, m konn kote John, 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 John soti, e John rive nan yon moman li te vle rive. Èske w konprann, Kenny? Tout moun konprann ou. Ban m di w, tout moun konprann revandikasyon w fè a. Ou pa panse, menm ou menm ou pa panse si w te, si w te konn pale, lè w te konn pale a misye, si, si lè w te konn pale a misye, si l te konn tande, ou panse revandikasyon w fè a, li pa t ap gen sans? Èske w konprann? Li t ap gen sans. Kijan fè mwen menm, lè tankou yo fè m yon bagay m fè yon revandikasyon, si, si lè m te konn pale, si lè m te konn pale, yo pa t konn tande m, se pa rele yo t ap rele pou yo mande voye m ale? Tankou Nelson k ap plede fè revandikasyon an, lè Nelson ap pale yo pa tande l. Mwen la, se paske mwen la sa k fè yo pa voye Nelson ale. Yo pa t ap gad sou travay Nelson nan non. Èske w konprann? M ede yo. Si w te bò kote m ou panse w ta prale? Di m. Ou panse ou panse misye te ka fè yo voye w ale? Si yo t ap voye w ale, yo t ap voye m ale tou. Ou pa panse sa? Toujou gen objektif nan tèt nou. Nou soti nan peyi nou, nou vin chache. Men chache a, nan peyi blan, tout peyi etranje nèt, Ayisyen, nwa, nwa menm ap sibi rasis. Mete w, mete w cool, mete w cool. Fè sa w gen pou fè a. Depi w la, e timoun ou ye. Pa met ògèy. Pa, pa met ògèy. Depi w la e timoun. Depi w pap travay sou pwofesyon w, pa met okenn ògèy. Travay sa yo ba w fè a. Yo te mèt fè w, fè w, fè w travay fòse. Travay. Lè w ka fè revandikasyon, a fè revandikasyon. Depi w pa ka fè revandikasyon, pa fè okenn revandikasyon pou vin chita lakay ou, pou, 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 pou vin chita lakay ou, pou, pou, kijan, kijan m te ka di mo sa, pou, pou, pou w retounen dèyè. Paske, chak lè w kanpe nan yon travay, E bak ou fè. E bak ou fè. Paske rèv ou an, ou te kòmanse ap, ap, ap planifye pandan w ap travay lan, lè yo, lè yo, lè yo revoke w nan yon travay, se retounen w retounen planifye l ankò. Sa m di a se pa sa menn? Ou retounen pwojè a. Ou retou, ok, ou retounen pwojè a. Men toujou met nan tèt ou, ban m di w baz. M, m goumen avè w, m goumen avè w anpil. Katia goumen avè w anpil pou eseye mete pòtigè nan tèt ou. M pa sibi, m pa sibi e, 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 e bagay tankou pou pa pale pòtigè non, m pa sibi sa yo. M ka sibi rasis isi. Èske w konprann? Pandan m ap travay, Nèg la pa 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 renmen nwa oubyen li pa renmen fòm figi m li voye m ale. Men tankou si m ap fè yon revandikasyon pou tèt mwen, m pa kwè y ap voye m ale pou sa. Èske w konprann? Si revandikasyon an bon, si yon revandikasyon m ap fè pou yo voye m ale, y ap voye m ale. Èske w konprann? Si yon revandikasyon m ap fè paske m travay twòp, yo p ap voye m ale. E ki, e ki sa w ap di, e ki sa w ap di fanatik yo Kenny? Nan, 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 nan tout konsèy m te konn ba ou pou eseye manyen yon liv, pou pa sibi, pou pa sibi atak sa w sot sibi an. Men sa m te ka di, m ap reprann fòs mwen ankò, se yon travay se Pale pi fò. Yon travay se bon lavi timoun mezanmi. M ap reprann fòs mwen ankò pou m rejwenn yon travay e met atansyon sa yo ap ban mwen an. M ap swiv yo, apre sa pou n kontinye fè sa li ye. Bon, Jenchi, se sou sa nou fè videyo a pou n pale. Kisa k fè Kenny vin lakay li bonè, poukisa yo revoke l jodi a nan travay la? Paske m pa konnen, m pa travay menm kote avè l. Ban m di nou, se pandan m al Nan travay mwen an, Kenley ka di w sa. Nan travay mwen an, mwen fè, mwen tankou, mwen tankou jwe yon wòl tankou dezyèm sipèvizè. Èske w konprann? Ok, G-Lynch. Wè sa m di w, m tankou jwe yon wòl G-Lynch nan travay mwen an. Èske w konprann? M fè yon pakèt bagay. Si gon bagay ki fini, se mwen k pou di, sipèvizè a pa konnen bagay sa yo, se mwen k pou al avèti pou m di, tèl bagay pral fini, fòk yo achte l pou brat, se mwen k pou konte yo. Nòmalman, se mwen k pou al chache bagay, paske travay mwen gen 2 tan, se mwen k pou al chache materyèl pou moun k ap vini nan aswè yo, se mwen k pou fè yo. Si gon bagay manke, se mwen k pou ekri yo pou m di li manke pou yo fè l pou mwen. Pandan gen de twa etikèt ki manke pou m mete nan bwat yo, epi m ekri yo pote bay sekretè mèt travay lan. Pandan m rive nan biwo sekretè mèt travay lan, li di m, bon, John bezwen w wi. M di, M di, poukisa? Li di, Fala com seu primo pra ele pegar as coisas dele e ele não precisa trabalhar mais. Eu falei, ué, por que ele não precisa trabalhar mais? Ele falou, é Thiago. Thiago é esse patrão, ele falou, é Thiago que fala pra ele não trabalhar mais, porque Thiago não gosta trabalhar dele. Li di, e di kouzen w lan pou l pran bagay li, li pa bezwen travay ankò. M di, poukisa? Li di m se chèf travay la ki di l pa renmen travay misye a. M pa ka di l anyen, paske e apre chèf travay li ye, se lòd chèf travay. Si e li menm ki te pran desizyon l pou te di sa, m te ka pale avè l pou m mande yon dènye chans, paske se li menm ki te di sa, paske m alèz avè l. Thiago a li menm m pa alèz avè l. Èske w konprann? Men m alèz avèk sekretè a. Lè m rive, li di m sa. Apre sa, m di misye sa k pase. Misye di m se yon patnè. Men misye jwe kat wòl sipèvizè. Li di se misye ki di l, misye ap plede pwovoke l, ap plede pwovoke l depi semèn pase. E misye ap fè l fè travay fòse, epi li vin di misye li pa ka fè travay sa pou kont li, epi misye al di sa epi pou yo voye l ale. Men si w te konn pale brother, m panse e revandikasyon w fè a, li pa t ap pase konsa, e m kwè w t ap gen rezon. M kwè tou si m te bò kote w, m kwè revandikasyon w fè yo, yo t ap pase depi l bon. E si w pa t fè yo tou, m t ap di non, revandikasyon sa pa bon, pa fè sa, pa fè sa, men kisa pou fè, men kisa pou fè. Èske w konprann? Paske m nan travay la pral gen, m gen 1 an 6 mwa nan travay la. Ok? M gen 1 an 6 mwa nan travay la. M gen 1 an edmi nan travay la. M konn tout sa pou m pa fè, m konn tout sa pou m fè. Èske w konprann? Men anvan m te, men kisa k pase? Lè m vini Brezil, m wè e gon pakèt bagay m ap wè nan zye m. E si w pa met entèlijans ou, e ou k ap wè l Brezil. Paske ni blan ni ayisyen, lè w pa gen, menm yon centavos yo p ap prete w brother. Èske w konprann? Menm ayisyen an tou, dèfwa, li soufè rasis avè w. Menm yon ti travay li pa ka, menm nan yon ti travay li pa ka mete w, atout li zanmi w. Èske w konprann? Menm yon ti travay li pa ka mete w atout li zanmi w. Lè m wè sa, e, lè m te antre isi an, sè m nan te ban m yon liv ki gen pòtigè kreyòl. M bat ti bèt mwen, m pa konn pale, men m ka degaje m. M bat ti bèt mwen, m bat ti bèt mwen, m konn enpe mo, wè sa m di w, m konn enpe fraz, mwen m bat ti bèt mwen, epi m konn enpe fraz, epi m ka di enpe bagay, m konn ekri avèk sè m nan, èske w konprann? Depi m rive nan yon travay, pa janm gen Ayisyen ki tradui pou mwen. Travay mwen an, nan plas kote m ye a, nan kote m ye a menm, kote m ye a menm, m toujou ap tradi pou Ayisyen. M pa janm, depi m Brezil nan travay m ye, m pa janm jwenn yon Ayisyen ki ap tradi pou mwen. Èske w konprann? M toujou ap travay pou Ayisyen. Tradi pou Ayisyen. M fè yon pakèt bagay nan travay mwen. M fè yon pakèt bagay nan travay mwen. Gen moun nan travay kote m ye a, m ap travay 7 pou 7. M fè yon pakèt bagay. Gen moun ki di, menm Brezilyen ki di, m ap touche 3000 reais, papapa. Èske w konprann? Paske pou jan ou wè m travay, m ap touche 3000 reais, yo toujou ap fawouche m, moun ki bò kote m, m ap travay avè yo a, e 3000 reais m ap touche. Konprann sa m di w, sa pa enkyè. Se travay m vin travay, m travay m fini. Lè m ap soti a, m ap soti m fini. Èske w konprann? Men, toujou mete nan tèt nou, isi Brezil pa fasil. Ni nan moman rasis e ni nan travay. Bat pou mouri poul ou lè w pa konn pale, lè w pa gen yon pwofesyon, bat pou mouri poul ou pou w ka soti a sa w bezwen soti an. Tankou misye yo revoke a, li gen yon pil rèv, li gen yon pakèt rèv. Se rèv li yo koule la. Èske w konprann? Men se M ba l, m ba w tòt ou pa bay tèt ou tòt ou. Yon fason. M ba w tòt ou. Pase, si w te koute m, si w te koute Katia, si w te koute Janjan, ou te chache konn de twa mo. Ou te chache konn de twa mo. Kou w sibi a, ou pa t ap sibi l. Katia pa, Katia ap di w si e pa t patwon ki te renmen fòm tèt li, li t ap sibi kou sa tou. Brezilyen ap fè tripotay sou li. Sekretè ap fè tripotay sou li. Ou wè sa m di w? Patwon k renmen fòm tèt li ki fè l pa ale. Èske w konprann? Kou w sibi an, si w te koute nou, ou pa t ap janm sibi kou sa. Ou pa t ap janm, yo pa t ap janm voye w ale poutèt misye pa ka tande w. Epi, li twouve e flak ou flak. Èske w konprann? Travay li ba w fè a, ou pa ka fè l. Ou vin ap anmède l pou l voye w nan yon lòt bagay. Èske w konprann? Èske e pa sa w panse tou menm? Se travay li ba w fè an, li panse e fè w pa ka fè l, ou vin di w ou pa ka fè l. Tande, premye fwa l ban m fè l, m fè l pou kò m. M fè l, li wè m fè l. Dezyèm fwa a, machin nan. Ou konn Thiago pa renmen lè ga lè bagay yo ap plen moute. Ou konn sa. Kounya la, galon yo ap moute, machin nan vin pa gen materyèl. M plis ret nan galon yo pou m ka diminye galon yo anvan m al materyèl. Li vin rele m. Kounya m di l fò m retire galon yo aprè, aprè pou m ale met materyèl yo. M di ou konnen m pa ka mete l pou kò m, fò l rele Chelo pou n fè l a nou de. Kounya l di oh sèl mwen ki pou fè l. M di misye ok. Kounya m al rele, kounya lè l di m sèl mwen ki pou fè l la, m vire do m m al rele Chelo, m wè l vire tou, m pa janm. Men se pa di m di m pap fè l non, Chelo, John. Se pa di m di m pap fè l. Sa vle di misye al rele Chelo, l al di ou pa ka travay, ou flak, epi yo voye w ale. Bon, konsèy m pote pou nou. E travay, e misye fè m travay di. Men se konsa Brezil ye. Mwen, lè m fenk ap travay, m travay di, Kenny, m travay anpil, m travay di. Wè sa m di w, m sibi tout. E pa yon sèl moun k ap fè m travay la tou non baz. Fò w konn sa. E patnè GPT a ap fè m travay. Misye ap fè m travay. Kòmsi, ou wè sipèvizè a la, misye ki dwa misye t ap voye m ale? Sipèvizè a pa la. Kenbe, depi sipèvizè pa la, kòlèg ou yo p ap janm travay, ou y ap bay fè tout travay, e konsa l toujou ye. Si w te pale, yo pa t ka fè w fè l, men depi w pa pale, ou pa ka revandike w ap fè l. E konsa l ye. M toujou di w sa, ou pa pran sa an atann, ou pa konn moun ki pa pran sa o serye, m toujou di sa. M pa di w lè m parèt Brezil, mwen menm yo ap radote, m pa konn anyen, m gen apèn 2 mwa nan Brezil e kote m ap viv la se Ayisyen sèlman, yo antreta e gason yo ye, yo pa fanm, ou pa ka antre nan bon konvèsasyon avè yo, yo pa fanmi. Mwen menm depi m pa rete travay mwen m pa bezwen yo di m fè sa, depi m wè sa pou m fè yo fè m fè l m pa nan kanpe paske mwen menm sa m vin defann nan mwen menm se ti reyayis la m vin defann paske m pa gen manman m nan Brezil m pa gen papa m nan Brezil m pa nan kanpe tann yo di m fè. John m janm kanpe nan travay la. Sèl fwa. Pou egzanp m ap depi Men m toujou ap fè yon aktivite, men kòman w konnen l ye John? Katia, ou pa nan travay la, kite m di w. M konn ap fè sa la, li vin rele m, fè sa, m fè l. Se konsa. sa ka bay plezi. Eben konsa. Ou kite w al sou yon lòt, apre sa fò w chonje sa w pa fè a pou w tounen ladan l, e konsa l ye. Se konsa, eben, John, ou pa konn wè m ap fè travay mwen? Mwen menm m di John sa, lè John vini jènjan vini m tou mete w chita. M di w konn kijan brezilyen bat nou konn de mo, lè y ap ranse nan tèt nou pou n ka ranse avè yo, pou yo tande sa nou di yo. Se sa k enpòtan. Si n pa tande nou fè yo repete l pou nou. Lè nou vin lakay nou mande yon moun. Wè lè John te fenk al travay, chak jou John vini li bon vokabilè. Katia, kijan yo di tèl bagay? Kisa sa vle di? Èske w tande sa m di w la? Pa janm fè sa non ou menm. Kisa sa vle di, Katia? Ki siyifikasyon sa? Lè Janjan vin wè sa, Janjan vin di John ki tradiksyon l, Katia di pou kont li. Li montre John tradiksyon. John vin tradui pou kont li. Li pa bezwen moun ankò. Si yon moun di l yon bagay, li tradui l pou kont li. Ou menm ou pa fè sa. Ou gen telefòn. Ou pa fè sa. M toujou pale w poutèt sa. M di John wè lè w al travay nan Brezil, Brezilyen yo p ap satisfè de travay ou non. Se chèf la k ap satisfè de travay ou. Brezilyen satisfè de dyalòg ansanm avè w. Fò w ka dyaloge avè yo. Depi w pa ka dyaloge avè yo, yo pa ka tande w, ou pa ka la, menm lè w te fè travay la pi byen pase yo. E konsa yo ye. Vrèman vre, John, wè reyalite a. Menm ayisyen parèy ou konsa wi. Te mèt ayisyen parèy ou, yo pa sèl blan non ki konsa. Y ap jwi de jwisès yo anvè w wi. Sa blan ap fè yo pase a lè w vin anba yo fò li tou wi. M pa di w Johanne ki sèl non travay l ap bay l ap bay pawòl. L ap bay pawòl. Bon, m pale Kenley, ou pale Kenley. Kenley pran kou an, li gen li gen fot. Li te dwe. Li gen fot pa l, tout kou. Depi lè l parèt la, m di Kenley, e pale w pa pale a ki fè tout bagay sa. Si w te pale, moun nan tande sa w t ap di a, pa te janm gen revokasyon poutèt sa, se pa travay ou pa fè. M di se pale w pa pale a. M di l sa, depi lè l parèt la. Li di an nan ka sa se m di Kenley, ke an verite se pale w pa pale a. Pase depi mwen. Wi, depi w pa pale w ap revandike. Brezilyen gon, Brezilyen gon bagay nan li. Depi w wè l Li pat konn tande w premye fra lè w te konn pale avè l, lè w ap pale avè l li pap eseye tande w. Li pap kanpe pou l tande sa w ap di la. Map di tout moun sa yo gen kiryozite, kiryozite lakay yo nenpòt sa w di e joure w joure yo. Imajine w, manman w li ba w fè travay pete fyèl la, ou pat konn pale pou l te tande w kounya lè w ap pale, manman l w ap joure nèt. Kot sa w pa ka konprann nan? M di w sa deja. Depi lè w parèt la, m di w kenbe bat pou w tande yon mo. Depi moun nan pale, tande son an, pawòl k ap sòti a. Ou wè Dadi pa konn a nan fè malanga. Dadi pi bon pase w wi menn. Pèmèt mwen di w sa menn. Deja monchè. Dadi tande. Dadi ka pa ka reponn men Dadi ap di kaka kanmenm. Dadi tande. Enben wi. Dadi tande. Dadi pi bon pase w lontan wi. Pèmèt mwen di w sa wi. Se pa jwe m jwe non Dadi ki pa konn a nan fè mal gad Dadi pa ka ekri. Men Dadi bat li tande wi, li kapte wi. Lè yon moun di yon bagay Dadi ap di w men sa moun nan di wi. Ou pa fè sa menm non ou menm. E yon mo m ap bat pou m tande mo m pa konprann nan menm. Dadi fè sa wi. Dadi fè sa. Depi Giala pa konn yon bagay nan travay lan, li vin sou mwen li di m, John, yo di m tèl bagay, sa sa ye, sa sa ye. Kenley poko janm fè sa pou, Kenley poko janm fè sa yon jou non menn. Yon jou. Ah monchè Kenley. Fikse nan telefòn senpleman, li pa itil nou anyen menn. Fikse nan telefòn li pa itil nou anyen. Kou kou pran la sou telefòn mete telefòn nan atè. Nou te ka wè video m fè a, m pase l pou nou deja. Nou wè video m fè a. M mande pou yo met telefòn atè pou yo aprann en pòtigè. Anyen pa fèt. M pran telefòn nan nan men yo pou yon jou. Anyen pa fèt. Anyen, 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 anyen pa fèt. M pa vante tèt mwen m di m konn pale pòtigè. Èske w konprann? M pa vante tèt mwen m di m konn pale pòtigè. Men m ka deraje m. Pral bouske chèche travay pou ou, menm si w pa fè devouman w, pou gen desizyon, pou gen konviksyon lakay ou, pou w chache admire w ansanm avèk lang lan, ou konnen sa w ap fè, w al gen 1 an nan yon peyi. O, a monchè, Dadi pi bon pase w lontan wi. Pou moun ki pa konn a nan fè malanga li pi bon pase w lontan wi. Filo la pral fè wi. Ou pa bat pou degaje w nan anyen men gen ti fraz ou ka fè. Yo pa di w fè gwo fraz men gen ti fraz ou ka fè kenbe. Menm avè m misye te ka dèyè di kaka, misye pa janm dèyè di tenten an, eskize m fanatik yo. Menm avè m misye te ka eseye di tenten, èske w konprann? Men misye pa eseye di, Kenley pa eseye di tenten avè m menm. Yon ti fraz konsa w pa ka fè, yon ti fraz tou lejè wi. Depi w te gentan di sa epi pou wap pale yo presize ajuda e non pode fazer isso sozinho ajuda e èd li ye mande èd. Bon e m kwè chak sa w pran nan vi an e si w gen nen si w son moun serye On moun serye, on moun ki gen nen, chak so l pran nan vi an, l ap eseye ranje pye l, ok. Chak so ou wè l pran nan vi an, on moun ki gen nen, on moun ki serye, l ap eseye ranje pye l pou l pa pran so ankò. M swete misye aranje so sa l pran an, m swete misye pa pran yon dezyèm so nan so sa ankò. Pase Kenley konnen li son nèg m renmen anpil. M toujou la pou li e m ap toujou la pou li. Men se pa nan tout bagay wè sa m di w m ka mete tout fòs mwen, èske w konprann, pou m di Kenley ou bezwen yon bagay m ka ede w ladan l. Si w ap travay ou ap travay pou tèt ou, ou ka jere tout pwojè w. Èske w konprann? Si w p ap travay se moun k ap ede w. W ap toujou, wè sa m di w, on ti jan sere, gen de bagay w ap toujou krentif pou fè. Èske w konprann? Lè w ap travay, w ap ede tèt ou. Ou santi w pi lib. Men pou w ede tèt ou, ou konnen fòk ou pase nan yon chimen pou w ede tèt ou. Ou oblije riske, ou oblije pase nan chemen an. Men si w pa riske, w ap pran so. Èske w konprann Kenny? M swete ou bay fanatik yo yon ti konsèy nan konsèy nou ba w yo. E m swete nou pran konsèy Kenny pral ba nou an pou nou fini avèk sa. Bon, nou fin pale. Bon, nou pale deja. Bon, nou ban m tò a, nou ban m tò a e m asepte tò a vrèman vre. M p ap dekouraje. Men sa m anvi di. E sa w ap di fanatik yo pou yo pran men yo, pou yo pa pran menm kout ba avè w? Mete plis atansyon nan tout sa w ap fè. Egzakteman. Jan Kenny sot di a, mete plis atansyon nan tout sa w ap fè e pa dekouraje, konn ki bò w soti e konn ki bò w vle rive. Avèk atansyon ou mete nan vi an, w ap fè tout sa w vle fè e tout sa w gen pou fè. E pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo nou a lè e a tan. Poko, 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 poko. Ban m di nou yon bagay anvan videyo a fini. M konn videyo a long anpil. M ap di nou mèsi pou moun ki abòne a chanèl la, pou moun ki toujou sipòte m yo, e pou moun ki fè m rive a nonb de abòne sa m rive a, pou moun ki fè m rive, e pou moun ki fè YouTube toujou ap felisite m yo. M ap di nou mèsi, mèsi. Pa bliye, lè n ap soti lakay nou, mete kach nen. Pa bliye pase alkòl pou lè n ap soti lakay nou. Se te Wilden Chouchou. Se la m met fen nan videyo a. Biw! Pa bliye abòne a chanèl la, toujou peze notifikasyon pou ka toujou jwenn videyo, pa bliye like paj la paske san like ou, nou pap ka rive fè sa nap fè a. Abòne a chanèl la, peze klòch la pou ka toujou jwenn videyo nou lè n lage, envite fanmi w, zanmi w, frè w, ti sè w, toujou vin like paj la pou ka toujou jwenn videyo nou lè nou lage.